Kòman pou arive satisfè yon nèg seksyèlman oubyen fè yon nèg atenn ògasm li? Se yon kesyon ke n ap poze mwen tout tan. Jodi a mwen vini ansanm avèk repons la pou nou. Coucou la famille, mwen espere ke nou tout anfòm. Nou avèk la belle Lwil nou, coach nou an sou relasyon amourez, yon lòt fwa pou yon lòt videyo. Donk, anvan m ale pi lwen nan videyo sa, m ap pwofite remèsye chak fan enkondisyonèl, oubyen ou menm k ap sipòte chanèl YouTube sa. Donk, malgre ou pa wè mwen defwa, ki still rete la, ap tann kilè m a lage yon videyo. Mèsi ak nou tout. E ak ou menm ki fèk antre nan fanmi an, ouvè kò w. Donk, grenn fason pou ede nou avanse a travay sa, se jis pataje e abòne si w poko abòne. Kòman ou fè yon travay konsa? Donk, gen 3 mo kle pou arive fè l. Anpil nan nou menm souvan panse ke depi w ap fè sèks ansanm avèk yon gason, li voye dlo an, donk li satisfè. Ki sitou manti. Gen gason ki ka still vin demanti la pou di ke, ben, se manti w ap fè, Wilno, oubyen wi, sa w di an se reyalite. Ben wi, se manti. Ou bezwen 3 mo kle pou satisfè yon gason nan yon bagay seksyèl pandan n ap pase yon ti moman. Premye sa ou sipoze fokis sou li, se vizyèl. Nòmalman, mwen souvan di nou sa, se emosyonèlman, fanm fonksyone avèk sèvo yo, psikolojikman palan, prepare mind yo, tout sa. Poutan, yon gason fonksyone avèk zye. Se sa zye l ba li. Enpresyon ke w bay, tout sa. Donk, jan w mete w byen sexy, se sa ki krake nèg la dabò. Se sa ki eksite li dabò. Donk, jan w parèt, jan w prezante, jan w penyen, ti tete w byen doubout, jan ke l ap etidye kò w depi nan kòmansman, se sa. Mwen imajine ke ak ou menm ki toujou mete gwo prela sou ou, oubyen ou menm ke ki pè limyè, ki pa vle moun etidye kò w, ou marye, donk, oubyen se moun ou pa vle pou l etidye kò w, ou gentan pèdi nan pwen, ou gentan pèdi yonn nan mo kle pou fè nèg la atenn ògasm. Dezyèm bagay ou sipoze konnen se son. Son vrèman enpòtan pou ti moman sa. Pou ki rezon ke li vrèman enpòtan? Paske se li ki pral dirije moman an. Se li ki pral ba moun nan enpresyon ke l ap travay oubyen ke li p ap travay. Èske w satisfè oubyen èske w byen, èske w ap jwi, èske sa k ap fèt lan li byen fèt. Ou sipoze bay son e bay bon son, pa non. Fè son w ap fè an avèk de mo, de mo ki eksitan, de mo. Si w gon moun ki pa gen pwoblèm ak vilgarite, pouse l de mo vilgè. Vilgè. Donk, si ke, donk, pou gon moun ki gen pwoblèm ansanm avèk vilgarite, donk, eseye plis yon ti jan klas de sa. Di l papi, pandan w ap fè bri lan, ou ka fè son, ou fè bri lan, ay, baby, papi, tout sa, ben, m pa ka leve bebe, donk, yon fason ke pou pèmèt ke, ya, ou voye chalè, ou voye yon lòt vibe, ou pouse yon kouran. Twazyèm bagay, ki se kle, ki se pèfòmans. Pèfòmans lan dwe ekilibre. La nou pral pale avèk fanm wobo yo, donk ou pral wè ke, donk si ou se yon fanm wobo, ou pa janm eseye di ban m fè yon kout volan, donk ou pèdi twazyèm pwen. E donk ou sipoze, pèfòmans lan dwe ekilibre, swa 50-50, li ka yon 60-40, depann de moun ki plis kòmsi te sou sa vibe lan, ki te plis, donk pa egzanp, si fi an te gen chalè, li gen yon fason ke li te vle sa fèt, ke li ka chwazi pran 60% oubyen si e nèg lan tou, ok, pa yon pwoblèm. Men, swa 50-50 oubyen swa 60-40, li pa sipoze 100% nèg lan ki fè tout aktivite yo. Donk, on lè fòk ou anlè, on lè fòk ou anba. Donk, defwa se ou k pran volan, tout sa. Donk, pandan w ap fè bri, pandan w ap, fòk ou ka jere tout sa. Pa jis rete tankou etwal de mer, plonje w sèlman pran sa w ap pran. No, ou sipoze gen 3 mo kle sa yo pou satisfè yon gason. Premyèman, vizyèl, ba li bagay pou l gade, byen prezante w, mete w sexy, tout sa. Dezyèmman, son, ouvè bouch ou, pa fè tankou moun ki pran nan kouran. Pa janm fè kenn aktivite. Donk, se pou anyen, nèg la te vin tankou mwen kòmsi laponyèt pi dous pase w akò. Li pi alèz nan laponyèt ke ou. Donk, sa vle di ke, donk, moman sa se yon moman plezi, yon moman pou nou santi nou byen, pou nou santi nou jis, nou degaje, nou eksprime nou. Donk, sa ki rele koneksyon an, donk, nou bay li a 100%. Donk, pa jis kache w, pa jis sere w, jis ba yo a 100%. Lè w fin gade ti videyo sa, grenn fason pou sa, pou fè m plezi, pou fè kè m kontan, pou sipòte mwen, se jis pataje li. Konsa m ap pote yon pi bèl videyo pou m ap ret tann kòmantè nou pou m konnen ki lòt videyo pou m pote pou nou pwochen fwa. Je vous love, n ap kwaze yon lòt fwa pou lòt pi bèl videyo.